telefòn nan lè w pèdi, menn. Ah, ben wi. Konnen, m ap fè ti chat. Men an menm tan, m ap pase fè yon jalou, m pa dakò non. Oh, oh, jalou pou kisa? Blag m ap fè. Pou yon moun m ap mande cheri. Eskize m. Pou yon blag, pou yon moun m ap mande. Ou mèt pale wi. Monchè, se yon blòdè pa m. M pa wè l lontan. Men misye, m vin kwaze misye bò lakay mwen, misye di m nan gèl sa l ye. Konprann? Pou m byen di w, machin sa pa pou mwen l ye non. Men misye di m konsa ke nan gèl bò isi a l rete. Kounya m vini, jis m ap mande kòm ou menm ou ayisyèn ou ye, m ap mande èske ou pa rekonèt misye. Misye rele Nono. Nono? Non, m pa konnen paske m pa rete bò isi a non. Misye rele Nono. Se pase m ap pase. Tèt misye yon jan tankou. M pa konn jan de moun sa yo. Sitou tèt defòmasyon sa yo m pa konnen. Konsa tèt li ye wi. M pa rekonèt li. E vre? Eseye mande yon lòt moun k ap pase men mwen menm m pa rekonèt li. W ap fè m wont. Bon m pa rekonèt li vre. W ap di m tèt li yon jan, yon jan tankou tèt defòmasyon. M pa konn moun sa. Bon ti tèt won wi. Pale de nèg tèt won pou li w ap fè ti tèt won. Wè! W ap debouche kola non. Mesye oh! M ap chat mwen byen pwòp mwen wi. M ap pran ti blag mwen wi. Tèt sizo a kanpe l rele m epi tou l ap vin mande m pou tèt defòmasyon. M ta kraze telefòn nan nan tèt li se pa. Ooh, tèt chaje mesye. Pa, oh, pa bonjou gran. Ou pa leve? Bon, on ti dòmi, ou konnen m te leve bonè. Ah ok. Sa w fè la, ou pa fè anyen la menm? Bon, dòmi m t ap dòmi, m pa t gentan sot deyò a non. Tèt chaje. Apre sa, kòman sante a ye la? Tansyon ou wè, tout bagay nòmal pou ou? Bon, tout bagay sanse byen, menm zye a m wè on ti jan wè klè ladan l, men pa tèlman. Apre m te, doktè a te fin pale. M pa ranje m, bon, kòb linèt la prèske prè la. Ah, enben ok, kòb linèt la prèske prè. Wi pa, li prèske prè. Enben. Nan jou la, m ap achte linèt la pou ou, w ap gen linèt. Wi, paske m vle fè yon ti flannen tou. Tout jounen se kouche lakay. Pa lè w ap flannen, mwen k pou mache avè w, m di w granmoun ou ye, m p ap kite w pran lari pou kont ou. Ou konnen, depi m te abitye. Wi, ou abitye, men e jèn m ye, mwen k pou pran lari avè w, pou m fè w mache, ou konprann sa m la, m al sou plas a Delma avè w, m ka fè w fè ti, ou konprann? Ok. Kòb linèt. An palan de sa, pa, m prale, m genlè m ap kite chay an paske nèg ki te ofri m e ki te fè m wè patwon an, patwon an rele m, m al travay nan bagay papa a. Men yo lou wi, bagay sa leve papa. M pral travay leswa, men chay nan m ap fè yon poze ladan l. Paske, ou konnen, pezape, sa vle di lè yon moun ou kwè nan Bondye, Bondye ouvè wout pou ou, pezape. Wi, se sa. Paske, si m al ladan l, m ap fè plis kòb ke chay nan, kounye a bon, m ap ret travay ladan l nèt. M prèske pa pral nan chay nan ankò. Pezape epi pou m ka antre nan sòl la pou Bondye ka fè m fè pwomès la pou m kòmanse bay. Wi, kiyès? Leina. Ki mirak? Ki mirak ou vin lakay mwen madanm? Sa k gen la pitit? M te gentan konnen zen wi, e sa m ta pral di w la wi madanm. Chita non. Chita pou banm zen an madanm. Kòman w wè deyò a la pa gen fredi? Deyò fè frèt anpil. Oh bon djakèt ou sou ponyèt ou. Ou konnen mwen zen mwen mwen fè ti kale kò. Ap kale kò w a de wè sa ou gen kèk ti gengeng k ap koze avè w. Sa si w te konnen pitit m jwenn yon ti gason sou plas la avan yè m chita m ap pran ti van. Vin pale avè m, li di m li renmen m. Li pa fè yon pakèt tan ap pale non. Li genlè timid tou, li pa Li bèl, li sanble moun ki gen kòb. Ah, li genlè fè gwo solèy deyò a. Li fè gwo solèy deyò a la, gwo solèy. Bon, m sezi m wè w potko leve mwen. Non, ou konnen, depi w t ap dòmi, Ok, ok. ou prèske se pa anyen m pral fè. An palan de sa, pa, m kwaze yon ti demwazèl sou plas la. E bon, trè janti epi m apresye l tou, li byen pale avè m epi m kòmanse ap pale avè l tout bagay. Avan yè lè m te di w m al sou plas la, m pale avè l epi m pran nimewo telefòn li, li pale avè m, li di m ka rele l. Kisa? On ti demwazèl ou di mwen? On ti demwazèl pa, bèl ti demwazèl. O, pa, poukisa w fè sa la? Ou enfekte. Moun sa yo se, yo enfekte. Frè m, enfekte l ye. Depi w se fanm ou ta dwe lave men w wi. Pa, genlè tèt ou pa nan men w, genlè tèt ou pa nan men w. E moun sa wi ki akoz m pa ka wè byen kounye a. Fanm ou di m la wi, pou lè kraze chyen an pitit mwen. Ou p ap regle anyen pou ou. Pa ban m zo. Tèkèt, tout rèv ou e. Papa, kite m pale avè w papa. Nan lavi, èske w pa wè depi w leve yo di w gen joumou, gen patat, gen mayi, gen tout bagay? Ou pa konnen gen mayi 2 mwa, gen mayi 3 mwa? Tout ou pa ka pran tout moun, tout moun menm jan, ou konprann sa m di w la? Chak moun gen konpòtman pa yo, Gen tout kalite moun nan vi sa. Si w ap gade sou lòt moun, sa lòt moun fè, ou p ap janm gen madanm, mwen menm m p ap janm gen madanm. Ou konn sa m di w la, m pa ka di l menm jan a lòt, a sa w te genyen an. Ban m di w pitit mwen. Èske manman m te konsa? Manman m pa t konsa. Wè fanm, une femme, c'est une place publique pour tous les garçons qui sont reposés, pas même les chiens. Èske lè w te a manman, manman m te konn ba w move repwòch? Manman m pa, èske manman m te konn fè w mal? M te konn kenbe l ditou. Ah ben. M te konn viv antanke moun avè l. Chak moun pa gen menm tanperaman papa. Men, sa, ou enfekte pitit mwen. Non, pa. Ou p ap regle anyen pou ou. Menm jan w tande maladi ap fè ravay la, e konsa fanm ye, tande. Papa, ban m di w, m se yon sèvitè Bondye. M sipoze kwè nan Bondye. Pandan m pale avè l la, si l se yon bon moun, Bondye ap moutre m chemen kòman pou m fè, pou m wè si l yon bon moun. Bondye, paske nan Bondye m kwè, se Bondye pou m priye. M pa pa janm parèt sou yon moun konsa pou m al pran l. Se Bondye ki pou ban mwen. Nou konprann sa m di la? M sipoze priye pou m mande Bondye, èske moun sa a se yon bon moun, èske l se yon move moun? M panse Bondye ap moutre m tout chemen yo. Jan Bondye moutre m pou m viv, pou m chèche lavi, pou m okipe w. Ou konprann sa m la pou m brase nan lari a pou m okipe w. Bondye pap janm kite m al pran nan yon move moun. Depi kounya, afè okipe m lan ou deja kadnase l. Paske fanm nan pap ba w tan pou Non, papa. pou bay, se ke li pral fè w nye fanmi w. Pa, ban m di w papa, ban m di w, please papa, please. Ou k fè m. Se ou k fè m. M pa ka ki fanm pral pran tèt mwen m pa okipe w. Èske tout, e pa mizè m ap pase avè w la m pa okipe w? E pa èske pa nan w nan yon chanm, m pa toujou okipe w, m pa toujou fè sa, tout sa m fè pou ou? Paske se ou k papa m e ou k fè m. Si m ka rejiste kounye a, m ka fè lajan, se ou k koz. Menm lè w te male, ou pa t ka mache, ou te avèg, ou pa t wè nan je menm. Paske depi w, lavi a, depi yon moun fè yon timoun, menm lè timoun nan te kokorat sa l te ye a, depi arive yon bagay, se gras a manman l ak papa l. Paske nou te met ansanm pou nou te fè yon timoun. Menm lè gen enpe moun, lè yo fè timoun yo pa okipe l. Mwen menm, depi m piti m wè se ou k ap fè efò avè m, jiskase manman m pa la, se ou k okipe m, tout bagay. Se nòmal lè m, si m ap fè mwayen tou, pou m okipe w. Fanm pa ka pran tèt mwen pou m pa okipe w papa, paske w se papa m. Tout kote m ye, e fòk ou la. Ok. Tout reskonsablite w sou kont mwen, si w mouri, se mwen k ap antere w tou, ou pa bezwen pè papa. M dakò a sa w di m nan, men ki de jan de moun, moun sa ye? Ban m di w, èske se yon gwo moun? Oh ok banm baw li. Eske se yon televizyon flash screen menm jan yo rele oubyen se yon televizyon nwa e blan? Si se yon televizyon nwa e blan ou pap la antre la avèm. Televizyon nwa e blan sèlman ou konn wè televizyon nwa e blan. Dim ki televizyon nwa e blan ki pran an wifi. Yo zanmi pam sa kap fèt la? Ah? Sa kap fèt la? Yo no hablo creol. Ou pa ayisyen? No, soy colombiano. Soy para concha tu madre, tú eres haitiano, A la chucha. Anda pa la chucha, Pasa nada. Retire bagay sa nan djòl ou, vye baboukèt nan djòl. Epi pa yon pil wòch nèg yo vin moutre m nan bagay. Bon sa poze w, m konn kote m mete bagay la. Ale, ale, ale mesye, ale. Bon sa kanpe la wi, pa desann. E la m ap kanpe menm wi. Bon sa bagay serye men kap rete. Mesye, al chache bagay la, sa nèg sa ap fè m la. Chet sa. Mesye, fè rapid. Li bèl? Èske l gen kòb? Ou wè l sanble yon moun ki gen kòb? Èske w wè l fre? Li pa lèd men li di m oh li di mechan li ye. M di pa gen pwoblèm kòm e lajan n ap fè. Ebyen wi sa pa pwoblèm men sèlman w konnen nan moman sa la ou nan yon peyi e pa peyi w li ye fò w jwenn yon moun ki ka ede w wi kòm depi moun nan sòti nan lari l al fè yon degaje li pa ka pa antre ak kòb. Eseye gade pou kounye a w gen nimewo l oubyen ou ba l pa w la. M ba l pa m non, m poko janm konnen non pitit. M gon frè m nan k tèlman tchak, e lè l kwaze avè l menm pitit sa l ap fè. Oh oh! Hey, e pa manti! M panse vòlè kite bò isi l al nan yon lòt zòn wi. Li pa kite l pitit. Ah men mwen menm tou akwè. Avanyè la m sòti m jwenn yon ti patnè k kanpe bò yon machin, w ta di e li k mèt machin. Ap vin poze m kesyon, e ti cheri, a ti telefòn mwen m ap chat mwen wi. Oh, retire m nan wout mwen wi, anba yon lapli ankò wi. Oh, bèl ti pitit vini m pale w. Li kòmanse pale, oh, li kòmsi l ap fè jalouzi pou mwen. Ah, pa okipe l. Moun ap mande oh lap mande m pou yon sèten de no, yon patnè k gen yon tèt defòmasyon, tèt li pa ka konprann. M di konsa pitit m pa nan zòn nou nan ki jan de moun sa wap mande m la? Vin gate m wi, vin gate sanm wi menm. M pa konnen mesye a non, m pa konnen l non. Konnen m konnen l, ou pa konnen depi wap mache ou toujou ap jwenn boul pwoblèm. Sitou nan Chili. M pa bezwen. Jan mwen m pa renmen moun kap fè djòlè. E konsa ou konnen konsa m pa renmen moun kap fè djòlè. Eh li poste l sou pikòp li wa di eehh e pou mèt machin nan te moute machin nan te derape l vap li te fout li atè. Bagay sa yo sa depi lotrejou fò m tiye yo. Chaje. Se nan lavi sa yon nèg ou gen ka ou pou pwòpte l paske ou pa ka jwenn nèg pou fè travay fè yon ti travay paske bay kowonaviris sa menm nan tout bagay. Se ay nèg sa boy sa nèg sa. Chache mesye yon peyi. Bagay map fè ankò bagay bagay la deja bon bagay map fè ou li ankò non. Chache. Hey, gad yon peyi mesye. Gen kèk jou la tou, m pase nan riyèl la m pa wè ti chany lan non. M pa wè ti chany lan, m pa wè granmoun nan tou. M pa konn sa k pase yo, se pwoblèm yo gen. Fò m ta fè yon pase ankò, lòt bò a m wè si m ta wè misye. Paske m pa konnen, pa janm wè ti gason an, li te konn kanpe la l ap travay tout jounen, m pa konn sa k pase li, m pa janm wè l. Kilè l mouri m pa konnen. E! Lòt jou gon nèg ki di m yon bagay, m pa ta kwè. Ti jenn bòy la tann bagay sa paske se yon bon timoun mwen li lap preche levanjil li banm levanjil dèfwa. E pou nèg la dim bagay sa ou kwè se sal ta ye vre. M gen pou m wè si m wè granmoun nan pou m mandel eske ti gason nan ta nan bagay sa. Paske gen de bagay ou gon pitit ou ki ladan. M panse sa se pi gwo move derespektan li ye. M pat kwè ti nonm nan ta nan bagay sa. Lòt jou m tande yon jenn bòy la di m konsa misye nan bagay sa. Bon si men bon kanmenm map pale pou kont mwen. Bon mwen wè se li menm. Gade byen. E pa ti nonm nan non. E pa li menm. M pa janm wè l. Sa m ta fè la? Genlè se pase m ta pase nan menm riyèl la ankò oubyen m ta al kot pè kote granmoun granmoun ni pè Resan. Bon pè Resan menm yo bwè m wè li m tande l l ap pase sòs pwa tout jounen nan fanm bagay. O Bondye gad mizè pè Resan. Epi jan wèl la wè li pran pòz li ka fè bagay avè fanm. Yo bwè m wè li men ti kòb li gen li bay tout nyèt. Ti gason nan menm menm tande l nan madodo Bondye manman wi. Men m pa ka fè sa non bay fòm konn ti gason kote l la fòm jwenn li mwen. Fòm jwenn li pou m mande èske l nan bagay sa vre. Paske yo di l li nan masisi. M pa kwè paske m wè videyo a m wè videyo a men li pa sanble avè l. M wè l abiye bagay tankou fanm men m pa konn si se li menm m ap mande l fòm wè l. Silvouplè mezanmi m pral kot misye la pou m degaje m pou m wè kòman misye pou m wè si se li menm paske fòm pa ka ret la fòm ale. Oh men ti gason sa li te bay nimewo mwen yè a pou mwen wi sa l pou fè ah wap gade sa pou fè Allo wi mwen lakay mwen wi. E sa w bezwen pou fè lakay mwen? Ebyen ok. Ebyen dakò. W ap desann nan Milano a epi w ap rive nan 06 85. Dakò. Ebyen dakò m ap tann ou deyò. Ok. Bye. Tèt lan w ap vire, li bon e konsa, tout rèv ou, ou p ap janm regle an, se bourike, manje, gaspiye, se sa. Pa, sa yon nouvo non ou vin avè la? Bon m pa konn bagay sa, televizyon nwa e blan sa non. Madan fanm televizyon nwa e blan menm. Ki bagay fanm televizyon nwa e blan sa? Pa ban m di w yon jèn ti fanm, li gwo, li bèl, li pa gen gwo tèt, li prèske kout menm jan avè m. Ou konprann sa m la? Mwen m pa di w m pral, m pa di w l pral vin madanm mwen. Si tout fwa se volonte Bondye pou l madanm mwen, l ap madanm mwen. Se pa volonte Bondye pou l avè m, li p ap avè m. Ou konprann sa m la? M pa jis di w l pral avè m. M gen nimewo telefòn li, m ap rele pou n dyaloge epi pou n, ou konprann sa m la? Si pou l madanm mwen, l ap madanm mwen. M ap swiv. Epi bagay, ki bagay televizyon nwa e blan sa? Bagay sa yo pa alamòd ankò. Enben, se kòmsa, se kòmsi konsa tout gwo fanm pase mòd. Ah, ki gwo fanm? Ah men, ou pral di gwo fanm pase mòd nan mond la nèt, gwo fanm pa alamòd ankò? Flash screen kounya. Sexy k alamòd kounya? Flash screen, ya. Se flash screen nan, ou voye l, ou voye l sou televizyon, ou al sou sa yo rele YouTube. YouTube pa yo di YouTube, e pa YouTube. Epi, wi, YouTube. Epi ou pran sa w vle. Men, televizyon nwa e blan. Ou vin granmoun pa, sa w konn nan fanm kounya, ou vin granmoun, pa al nan bagay. M pa vle w al nan fanm non papa. M pa vle w al nan fanm. Pito m ta bwè pwazon. Tanke m ta al nan fanm, m ta prefere bwè pwazon. Epi Bondye fin a sa. Ya, an palan, e travay la ou di a. Ya, e patwon an rele m, li di an pati 2 semèn nan la pou m al kòmanse al travay. L ap peye m chak mwa. Ou konnen, li di l ap peye kont, l ap ban m kontra pou m ka gen papye. Papye m prèske espire la, m ka jwenn papye. Ou konnen, se ou ki te ban m papye. Wi, se sa. Sou rezidans ou, ou te ban m papye. Ya. Kounye a pou l ka toujou peye pozisyon mwen, si m malad, bagay. Ou konprann? Gen nèg, lè y al nan mache a, yo fè patwon an ba yo kòb la menm jou a. Yo fè patwon peye yo jounen an, li negosye avè m, m di non, m pa bezwen kòb menm jou. W ap peye m. W ap peye m chak mwa, epi pou w ban m kontra. Li dakò, ou konprann sa m la, li di m li renmen jan m pale avè l la, l ap resevwa m. Men nan jou la, m pral travay, m pral kòmanse travay, paske e nan nwit m pral travay, a e di lajounen m ap dòmi, m ap nan kay la, men nan nwit depi w wè l fè bò zòn nevè, m al nan mache a, m al travay. Si l ta bon, ou ta prefere kite echany lan epi w al nan travay la, paske travay se lalibète. Wi pa, travay la bon anpil, paske m sipoze travay, paske M panse Bondye ap Bondye ap fè yon wout pou nou kanmenm. Ou pa bezwen pè, m panse nan jou yo ou gen nan bon m pa ka di nan jou bon ou gen pou ou gen pou pase. Amen ok. Ou konprann m ta renmen w fè yon bon ti granmoun chèlbè pou m achte vès pou ou pou al legliz pou n al legliz ansanm epi pou yo wè 2 moun k ap viv yon fanmi k ap viv ansanm ou konprann sa m la paske nan lavi papa jan w wè m ba w enpòtans la se konsa Paske m wè ki lanmou w te bay manman m ou ede m pou jis kounye a si m ap viv se gras a ou menm si m ap fè lajan tou Se gras a ou menm. Paske nan lavi, yon moun ou pa dwe apre de wè, m gen respè pou ou, m respekte ou, m pa janm di w fout, m pa janm gade w nan je, m pa janm di w mèd, paske ou se papa m, m sipoze gen yon lanmou pou ou. Enben, se kòmsi, ou wè nou menm la? Wi. Se kòmsi n ap viv tankou pwa kongo chèch a pwa kongo vèt. Wi. Se ke, lè ke pwa kongo a vini, ke l vèt, men lè l, lè l bagay li chèch, se konsa mwen menm, se konsa m te vini, m te vini tankou menm, epi ke m vin tankou mwen menm lan kounye a la. Wi, papa. Enben, se konsa. Afè fanm lan. Met tèt ou an plas wi pitit mwen. Met tèt ou an plas. Bon e ou k papa m vin mande w konsèy. M pa tap janm fè w bagay sa. Kòm m gen pou m pale avè w plis sou bagay sa. Ou konnen kòm pa fò n ta fè yon bagay wi pou n manje. A mwen m pral resoti la ankò pa m pral resoti paske ou konnen m gen yon bagay m pral tcheke pou m ka paske m gen yon bagay m pral tcheke pou yon zanmi, zanmi an te di m al regle l pou li paske fòk m al regle l m pa ka bay zanmi an manti fòk m al regle l pou li m panse lè m vini Fè sa w ap fè a lè m vini epi si m a jwenn yon bagay ladan l m a jwenn. Enben ok, ok pitit gason m. Ok. An palan de sa ou te, ou te, kot vwazin nan ou pale a vwazin nan? Depi lè sa m pè pale avè l wi. Non pa ou pa fè moun ènmi. Moun nan ka di w yon bagay ou pa renmen sa l di w la. Mwen menm epa w gentan esplike m, m di w non pinga w antre nan liy sa, fò w pale a vwazin nan, pa kenbe moun lènmi ok. Non m pa kenbe lènmi non. Lè yon moun fè yon bagay ou santi l pa byen, blame moun nan di Pa di m sa ankò, m pa vle w fè l moun lènmi ok. Si w tonbe la, si m pa la se li k ap kouri pran men w pou l mennen w lopital. Pale avè l, degaje w pale avè l. M pa vle w fè moun ènmi. Mwen menm lè m wè l, m pale avè l ok. Anben ok pitit gason m. Ok pa, m anben pa, m ap vini, degaje w e fè sa w ka fè mwen menm lè m vini pou m pran yon bagay pase e pa met anpil sèl non, mwen menm lè w pa met anpil sèl nan manje a, m ap manje l. Paske m pa vle pou tansyon w. twò bagay, oke pa? Enben oke pitit gason. Dakò pa. Se ki menm jan m te di w la kòm ou pa, ou annik antre ou soti. Wi m ap soti pa, nan jou yo la fò m ap degaje m, m ap regle bagay ti biznis mwen tou a e ou konnen m pral nan bagay la, oke pa? Enben oke pitit gason. M ap vini pa, m ap vini. Ya, m ap vini. M pral fè yon ti kouche epi m a bay epi pou m al lave kò m. Enben oke pa, pa gen pwoblèm. Enben oke. Wouch mezanmi men pitit la al nan fanm nan epidemi wi. Bondye fè m fite m dezenfekte l. Ay m gade wòch pwoteje m. Sante nou kwayon. E pou sa jenn gason yo, yo tou renmen poste sou sa k pa pou yo depi yo wè yon fanm. Fanm nan ap pran tiz paske e machin. Wi. Kounya la menm banm di ti nèg la pako rele w. Li poko rele m non. Ay men pitit ou pa ka ret konsa non. Epi ou tann apèl li m konnen w, ou konnen w se moun wè. Nye. Pa ouvè grenn je w. M pa ka ret konsa men e mizè l pral pase a si gen anpil mizè mwen m pap ka sipòte. Non kounya w ap swiv, w ap swiv avan. Apre sa, sa depan de jan l pral jere w kounya si l bon l ap rete li pa bon. Ou voye l ale fè lòt pwazon pou tann yon lòt. E konsa bagay la ye wi. Ou konn si l ap sipòte tout mizè frè m pral fè l pase. Oh anben si anben si l renmen w l ap sipòte l si l pa renmen w l ap vire do l ale enben e sa k pral fè w wè si l renmen w la wi. E sa menm wi, kounya lè l jwenn yon moun k ap mete entewonp nan li, si w wè l sige konnen l renmen w. Pase l pral pase anpil mizè, m pa bezwen kache l tou. Pandansetan la gen te gen kafe w pa bwè. Mwen menm madanm, m pa nan te ni kafe, m pa bwè anyen, zen m te fin ba ou, m pa bezwen kafe. M gentan konnen depi w te fin ban m, depi e zen w te fin ban m, ou p ap bwè, w p ap manje. Non. E konsa w ye. Manman w bèl wi, ou pa t janm bèl. Mèsi pitit ou konnen n ap fè efò ou menm tou wi. Mwen e gonfle w ap gonfle. Ou konnen fò w fè gwo madanm. Ebyen e sa wi pitit. Sitou depi w wè w ap panse pitit nan pran lè w vin gwo konsa. E dous. Yo menm p ap tèlman rete non sista m prale wi. Ebyen ban m al mete deyò a non. Wouy. Ou mèt ouvè wi. Ki kaka nèg sa yo ap fèm la mesye? Sa nap fè anba la mesye? M pa tou fizye nou, m kite nou anba tande mesye. Pa kite m rale zam mwen la ba. Pa kite m rale zam mwen. Mesye al chache bagay la. Bòs la, bòs la. Wi, vini, vini, kisa pou pran, vini, vini, kisa? Vini gade si gen bagay la ladan. Ah, ok, li menm menm. Bagay la vit li ye, bòs la. Mesye, mesye, moute, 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 sa nap banm la? Fè vit, fè vit, fè vit! Fè vit, fè vit, mesye, fè vit, fè vit, fè vit! Yo, moute, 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 yo, vini, vini, frè! Ay, bon, sa, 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 bon, bon, kounya m pa wè bon, bon, sa, sa, bon, bon, sa. E la vil Jeremi an m soti, e pa? Mesye, mwen pa sa n ap pale m nan, m pa konnen. Mwen ouvri l nan. Bon, sa, Fè sa non, mesye, fè sa non, sa m ap fè avè nou an pou m tou fè l la. Bon, sa e lajan l ye. Pa gen kou rate menm non. Pa gen kou rate menm. Men ni. Men bon. Wè. Pa ouvri bagay la non, e bòs nou nou ye, wè. Men bon an WhatsApp. Men bon. Poze, poze, poze. Bòs la. Oh! Wè la, wè la. Nou mèt ri jan n vle, wè la. La, m ba nou boul respè, boul respè. Respè? Wè la. Level la retounen. Ya. E pa tout level. Wè la, e sa yo, wè la. Pa gen makak menm, menm, menm. Bòs la, m ap di w yon dènye mo. A votre service, bro. Chè! Gade yon bagay! Se konsa bagay la, bòs mwen. Sa vle di sa n ap fè kounya la? Chè, misye te fè yon erè. Misye. Kounya pa gen erè menm. Ou mèt poze, poze. Wè la, ti chemiz sa, genlè madanm ou pa t gentan ba li non. Ba yo, tout bagay pral chanje epi baton. Bon, bòs, poze. Pandan se tan ou menm poze, poze. Se pa nenpòt bagay pou lage. Ay verite a men fò m bay li. Poze w, poze mayo. Mwen konnen la m dwe gade w anba linèt bòs mwen. Fè sa w vle. M pral chanje sa yo mesye. M pral gen kòb wi. M gen bagay nan men m wi. Ann lage cho a nan. Lage mesye. Nou pa mons? Ou menm, e bòs la kontan. Mesye! Pwoblèm lajan. Gad on lavi. Lavi p ap di w non. Oh shit! Ale mesye. konnen, se gon nèg ki di m konsa.